Mirbalezyen, Mirbalèz, konpatriyòt ayisyen e ayisyèn, santren, santrèn. Mwen ap pran lapawòl nan moman solanèl sa a, pa nesesèman kòm reprezantan de Bawo Mirbalè ke m se yon manm, men m ap pran lapawòl antanke sitwayen angaje. Sitwayen ke dram sa a ke malfra san fwa ni lwa yo komèt sou youn nan nou pa kite nou endiferan. Nou vle di a tout otorite jidisyè e polisyè nan depateman, pou n di pli presizeman nan jiridiksyon Mirbalè a, ke senbolikman nou reyini devan Temple de Thémis la pou n di ke nou gon grenn bagay n ap mande, se jistis pou jenn gason sa a ki tonbe nan yon kondisyon osi odyez ke kriminèl. N ap mande pou tout otorite yo pran responsabilite, asime responsabilite yo pou ke gen yon ankèt seryez ki mennen an bòn e di fòm pou ke nou fè désormais le deuil de la fameuse chanson L'enquête se poursuit pou ke nan moman sa a nou kapab fè tout sa ki depann de nou, itilize tout kòd de lwa yo, tout mwayen, tout dispozitif ke lalwa mete a dispozisyon nou pou nou mennen yon bòn ankèt pou ke yon pwosè kapab fèt, pou ke veritab koupab yo kapab pouswiv epi jije, kondane pou krim yo. Donk, ke l te otè entèlektyèl, ko-otè entèlektyèl, otè materyèl, otè, alò ko-otè materyèl, konplis, kèlkeswa degre de patisipasyon, endepandamman de kantite lajan ke moun sa yo ta genyen ki ta patisipe de prè ou de lwen nan krim krapile sa a kote yo ta pral mete fen avèk Néhémie Joseph, ke yo kapab tradui yo an bòn e di fòm lajistis pou yo jije. Avèk tout enèji, avèk tout bravour, avèk tout foug ki te konn sikile nan venn Néhémie Joseph, yon gason kanson ki pa t janm pè pou denonse sa ki merite denonse, ki t ap sèvi tout yon kominote. Nou konprann ke jodi a, la communauté des dirigeants de l'ASM, Association Sportive de Mirbalais, ekip Rezo Panik la, ekip Radyo Panik FM, ekip Radyo Mega ke l te konn ap sèvi kòm korespondan chak maten, se li k konn pèmèt ke nou konnen kòman lari a ye. Men dans des conditions vraiment douteuses, dans des conditions vraiment difficiles et tragiques, yo voye l ale. Men kòm yo souvan di l, sa ki matyè la, li gen pou l retounen dans la matière, sa ki espri a, li gen pou l ale jwenn sous kote ke l te sòti a, e pati ki imòtèl la, nanm Neyemi, se pou l kontinye viv nan chaken de nou, nan chak Ayisyen, chak Ayisyèn konsekan, pou ke nou kontinye boulvèse konsyans ak lespri tout otorite yo, pou ke justice soit rendue à Néhémie Joseph et également à toute la famille de Néhémie Joseph. Ann di jistis pou Neyemi! Jistis pou Neyemi! Jistis pou Neyemi! Afin que plus jamais il n'ose s'attaquer à l'un des nôtres. Afin que plus jamais les autorités judiciaires et policières de la juridiction ne prétextent ni nan prétexte cause d'ignorance, afin que justice soit due à qui.